Hello guys, byenvini sou chanèl YouTube San Manti. Jodi a ankò nou gen yon nouvèl envite ansanm avè nou e se yon enfliyansèz e m panse n ap kite l prezante li pou n ka konnen l plis toujou. Bonsoir Victor. Bonsoir Wolf, bonsoir Léo. Bonsoir. Vous allez bien? Très bien, merci. Ok, so mwen kontan avèk nou jodi an pataje plato San Manti an. Donk mwen panse ke nou pral pataje yon pakèt bèl ide. Pou moun ki pa konnen, vrè non m se Dayana Blavette, connue sur le nom d'Alitoya. M ap tann kesyon pa lapide. Pa pwoblèm, donk Alitoya pale nou plis de ou, laj ou, ki kote ou rete, si w ap etidye, kisa w fè. Dabitid, fi pa renmen bay laj yo. Ok, pa de pwoblèm. Aprè sa, mwen etidye diplomasi e relasyon entènasyonal. Mwen pa boukle etid mwen malerezman akoz pwoblèm ensekirite peyi an. Aprè sa, mwen travèse Sendomeng, mwen ap travay nan yon shop, epi m panse se tou. Ok, m panse nou gen dwa pa fanmi, men m santi non fanmi m gen, sitou bò kot papa m, ki siyen Blavette tou. Ah! M pa pral di nou fanmi, men. Nou fanmi. Paske Blavette pa anpil. Depi w tande yon Blavette, nou fanmi. Vwala, m gen moun bò fanmi papa m ki siyen Blavette. De Petit Goâve. Wi, non, Jakmèl. Bon, nou fanmi. Bon, petèt. Sid, sid. Vwala. Ok, e Alitoya, ki bò Alitoya te rete? Kòman, lè m te Ayiti? Ki lè w te Ayiti? Petyonvil, a Wout Frè. Ok, ok. Ok, poukisa ou demenaje vin viv Repiblik Dominikèn? Ok, jan m te di nou talè a, akoz de pwoblèm ensekirite peyi an, so, manman m t ap plede fè kè kase, epi nou move la. Dakò. Ah, nou move la, ce qui veut dire w ap viv avèk fanmi w? Ya, mwen gen sè mwen, but m p ap viv avèk yo, èske w konprann? But nou tout la. Ok, ok, ok. Ok. So, m panse, m pa pral di, de ki, m pa pral di nou konnen w gentan ase, paske kanmenm nou gentan fè kèk prezantasyon, tout bagay sa yo, men èske Alitoya ap travay, kòman l ap viv isit? Sa vle di l ap travay nan shop. Nan shop avèk manman m. Ah, ok, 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 ok. Bon, so, nou fin prezante, Alitoya fin prezante li, bon, m panse n ap antre pa nan sijè pou kounye a, n ap fè yon Ti poze kesyon ti kesyon tou piti pa rapò a sa ki gen sou entènèt lan, byen si. A vi Alitoya tou. M ap kòmanse. Se yon jèn enfliyansèz e Alitoya depi konbyen tan li kòmanse avèk karyè l sou Instagram? Paske m ka di w se yon Instagramè, li vin tankou yon travay pou ou tou paske w fè pwomosyon sou li, ou travay pa di, ou antre kòb sou li tou. Depi kilè w deside pou kòmanse travay, pou kòmanse sèvi ak Instagram? Ok. Mwen gen Instagram depi an 2017, ok. So lè m fèk genyen, li pa t vrèman an vòg. Egzakteman. So mwen kòmanse ap genyen, kòmsi ap, li, Instagram mwen kòmanse rantab dè ke mwen genyen 10 K, ok. Mwen kòmanse ap travay pou de konpayi, pou Sumfest, pou tant d'autres. Èske w konprann? Kisa ankò lòt kesyon te ye? Èske ou antre, ok, èske m ka di èske ou antre kòb sou li? Pa, e kisa ki koz, èske ou annik antre nan Instagram, ou just antre Instagram konsa oubyen se pa rapò avèk yon moun Ok, ok. ki vin fè? M kreye paj mwen, tou timoun, m kreye paj mwen, m mete ti foto, ou konprann? So, popilarite ap swiv mwen depi lekòl rive jiskisi, ok? Mwen pa kòmsi te nan anyen ki fè ke m annik genyen ka yo, èske w konprann? Etap pa etap, etap pa etap, epi m annik trete Instagram mwen full. Aprè sa, nou travay kòmsi fè pwomosyon, ok, pou biznis, aprè sa kisa ankò? Rien d'autre. Donk, ce qui veut dire, pa kòmsi èske w pa panse ke pami tout followers ke w genyen yo, pa gen yon grenn influenceur Ayiti ki koz ou gen plis toujou pa rapò avèk sa ke w te gen avan? Bon, w ap jwenn sa. E menm si moun nan pa ta yon, kòmsi li pa ta an vòg sou entènèt lan, depi yon moun poste w sou entènèt lan, abone pa l yo kanmenm pral gade kiyès sa. Sitou si ou byen sou entènèt lan, ou vann tèt ou byen. Èske w konprann? Donk mwen panse ke mwen gen zanmi m ki ede m an matyè de baz, èske w konprann, nan vann mwen. Mwen menm tou lè m poste yo tou, moun pa m tou al gade ki moun sa ke mwen aliye ansanm avèk li an. Èske w konprann? Ok. Sa se vre ou se yon enfliyansez ki vrèman pou jiska mentnan m poko tande anyen mal kòmsi ou pa janm nan zen ou pa nan anyen m poko tande non w nan anyen ditou. Èske ou ka di m nan tout enfliyansez ki genyen pou kounya ki an vòg kòmsi avèk ki moun ou plis stab kòmsi ou gen yon amitye ki vrèman close e kòman sa kòman amitye a te kòmanse tou? Bon, m ap bon ti tan. Bon, nou kite m kontan bwè. Non, m ap bwè tou. Kòman? Ok. Nan enfliyansez pou kounya yo, kòmsi ki an vòg, a kiyès ou gen yon amitye? E kòman sa te kòmanse tou? Ok. Gon pakèt nan enfliyansez sou Instagram mwen te zanmi avèk yo, m te konn pale avèk yo. Ok. M pa oblije site non. Èske w konprann? Sa kòmanse, nou wè lòt, nou konn lòt, lyen kreye, epi nou zanmi. Ou konprann? Nou zanmi, so, se tou m pa wè gen anpil pawòl m ka di non. La, kòmsi gen yon ti pwoblèm, ou pa presize, men m si ke daprè sa kòmsi ke ki genyen sou entènèt lan, e ke sa moun yo wè tou, gen youn nan enfliyansè yo te pli, bon, m pa ka di ou te plis close avè l, pou m reponn ak kesyon Leo a. M p ap reponn pou ou, men se sa ki te sou nèt lan. E pa bezwen site non, men m pa kwè site non an tou pral deranje. Non, vwala. Si w site non l pa anyen. Rebikaela? Yon ti zanmi m wi. Wi, kisa yo di sou entènèt la? Non, pa kisa yo di, sa yo wè, paske ou te close avè l, ou èske, kòman sa te kòmanse, Bon, ok, kòman sa ye? Nou mèt, wi, kòman sa te kòmanse? Avan. Mwen menm avèk Rebecca, nou rankontre depi an 2016, 2017, je crois. Ok. Nou rankontre, te pale, èske w konprann? Salye lòt, paske li se yon moun ki janti, m se yon moun ki janti tou, èske w konprann? Donk, avèk le tan, nou vin fini pa kreye de lyen, èske w konprann? Nou vin fini pa konekte avèk le tan. E, kisa ankò? Amitye nou te bèl. Men sa rive, dan lavi pafwa, ou gen dwa kòmanse yon, menm jan ou gen dwa gon mennaj ou la, ou renmen l anpil, epi de twa zan pase, sa eklate boum, nou pa ka mennaj ankò. Men sa pa vle di ke nou ènmi pou sa. Èske w konprann? E nou youn fini pa konnen lòt, epi nou wè ke nou pa match. Èske w konprann? Nou pa match. Chak moun gen yon objektif, chak moun gen yon tanperaman. Èske w konprann? So, pou evite ke sa mennen kòmsi de pwoblèm, nou prefere kòmsi kanpe lwen, èske w konprann? But se pa anyen ki grav, paske m wè moun yo, depi yo wè de moun te zanmi, yo pa zanmi ankò, pou yo menm yo met nan tèt yo ke se bagay mennaj, bagay this, bagay that, no way! So, m panse tou, si w pa zanmi ansanm avè l, nou gen dwa pa pale, nou wè nou pa match, jan w di l lan. Si nou te zanmi n te konn poste lòt, ou te prèske parèt best friend li, èske ou oblije dezabòne ansanm avè l pou l dezabòne ansanm avè w? Sa a pa t oblije rive jiske la si nou p ap zanmi. Kòman ou fè wè bagay sa yo? Poukisa tout sa a rive la? Kote w jwenn bagay ou di a? Li la. Ok, avèk efase foto tou, pase ou efase foto. Non, mwen menm tou. Nap touye m. M toujou ap achive foto wi. Ok, ann kite achive foto an se pa bon. Ann rete sou dezabone an. Ok. Ok. Bagay dezabone an e mwen ki kòmanse anvan. Paske mwen depi m fache, m emosyonèl. Ou konprann? Menm yon mennaj mwen genyen, depi l fè m fache alekstrèm, li pa konnen l fè m fache pou l mande m padon, m ap dezabone avè w. M ap dekonekte w de mwen menm. Ou konprann? Paske m p ap ka ap gade w k ap vibe san mwen. Kòmsi m yon jan jalouz. Ou konprann? M p ap ka ap gade w k ap ri pandansetan w konnen m renmen w kòm yon moun, w ap ri san w pa konnen kòman, nan ki eta m ye mwen menm. Èske w konprann? So, m ap retire kò m de ou menm yon fason pou m pa panse avè w, pou m pa wè w nan zye m ditou. Ou konprann? Dezabone a pa gen anyen mal ladan l. M retire l, li menm tou, li genlè fache pou sa m fè a tou, epi m fè l back. Pa gen anyen non. Non, men gen yon ti pwoblèm. K ap enjoy. Gen yon ti pwoblèm. Ou di konsa ke w ap unfollow moun nan jis pou pa wè l paske w ap yon ti jan jalouz. Men la kounye a ou te pale de archive foto. Depi w archive foto an, foto an ap toujou la. Lè w vle remete l, ou remete l. Si w vle retire moun nan sou ou, poukisa w pa just siprime foto yo? Poukisa se archive? M p ap rive nan, pardon, m p ap rive nan archive, siprime foto. Ok? Si w wè m elimine yon foto yon moun nèt, konnen moun sa touye manman m oubyen m pa konnen, li fè m yon bagay ki trè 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 grav. Depi w wè m archive foto w, e se okawou nou toulède ta tounen byen ankò, m ap gen souvni sa m te kenbe. Ou konprann? Ok. Ya. Ok. Men, pa t gen anyen grav? Ou sur pa t gen anyen ki te pase? Kòmsi pase nou pa ka annik rete nou fache konsa. Nou wè nou pa match, n annik rete nou fache konsa, fò gon bagay ki pase. Pou ki fè w santi ke w pa match ansanm avè l. Daprè ou menm. Si m ap di daprè mwen menm, m ka di, sitou sa pase pou kounya anpil, e m ka di pwoblèm mennaj oubyen pale anpil, tripotay sa yo. Nan sans moun k ap di sou lòt, sa ka vin rann nou gen pwoblèm, oubyen nou gen pwoblèm pou yon moun. Ok. Pou mwen menm, pou mwen menm. Pale de yon lòt moun dèyè do l pa pou mwen. M se yon moun ki lwayal, kòmsi ki respekte moun, epi ki kòmsi ou wè sa m ap ba ou an, m sipoze jwenn li lakay ou tou. Depi m avè w, m avè w a 100 pou 100. Pa gen yon moun ki zanmi m ki ka vin la k ap di ke yo tande Alisha te di tèl bagay, tèl bagay de yo, but Alisha pa di l anfas. Ou wè tout sa m gen pou m jije avè w, m ap rale w, m ap di w, wè w fè m tèl bagay ke m pa renmen. Dayè m pa konn pè moun. Du moman m avè w, m asepte w ak tout defo w, tout kalite w. Pa kont, depi pa gen respè nan mitan nou, m ap retire kò m. Ou konprann? Ok. Pale kòmsi jan w di an tripotay, m pa konnen. But bò kote pa m, non. Ok? Bò kote pa m, non. Mennaj, non. Ok. Non toujou. Kisa w ankò te mande? Mwen se Se sa. Ok. Nou p ap vrèman rete fokis sou ti dam nan, sou Rebecca la, pase e pa pou sa nou la, men kòmsi nou te just bezwen konnen si nou te vrèman zanmi, fò n ka konnen sa k ka pase ansanm avè l. M bezwen konnen, tout moun konn sa sou entènèt lan te gen pwoblèm ansanm avèk Rebecca la te gen pwoblèm ansanm avèk Barbie Black, ki te vrèman zanmi. M panse sa ou menm ou panse de Barbie Black antanke yon jèn enfliyansez menm jan ansanm avè w. Menm jan avèk Rebecca la. Menm jan ansanm ak Rebecca la. M pa panse anyen de Barbie, paske Barbie se yon ti dam ke m pa gen anyen avè l. Wi. Se yon moun m renmen wè tou. Ok, ni li menm ni mwen. Bagay Rebecca di nou, m toujou ap di, poukisa nou ènmi? Paske m te renmen amitye yo. Yo te bèl. Yo te bèl. M toujou ap di Rebi sa, m di, Barbie se yon moun ki renmen w kòm zanmi. Poukisa nou ènmi? Nou pa t dwe kraze l. Èske w konprann? So m pa gen anyen avèk Barbie, men m byen di w, m zanmi Rebikaela, Rebikaela ènmi a Barbie, m ret aleka. Ok. Ou konprann? Ok. Yon dènye kesyon, kisa w panse de tout enfliyansè sou rezo sosyo yo? Sou sa ke w konnen yo. Vann tèt yo nan fason pa yo. Ba sa. Sèlman sa? Oh, yo ap vann tèt yo nan fason pa yo. Èske nan vann tèt yo a gen fake ladann, gen real ladann tou? Ah, sa m pa konnen. Non, ou gen dwa panse selon ou menm sa ou panse. Exactement, sa ka rive, san dekoupe pawòl ou, sa ka rive ke ou menm ou rete ou menm. Sa ka rive gen lòt moun tou k ap vann yon lòt fasèt ki pa sa. M pa pran tan m pou m dekòtike moun konsa. Kòmsi pou m al chèche si w fake, ou konn kilè m ap chèche si w fake ou pa, si w nan antouraj ou. Ou konprann, m pa renmen enèji ki negatif. Men aprè, on moun kòmsi ki sou entènèt la menm jan avè m ke m pa menm konn pale avè l pou m al pran tan m pou m konn si l fake ou pa. M pa gen tan sa. Non, men le fè ke kòmsi pa rapò avèk antouraj ou, ou vin kòmsi frekante yon lòt moun ki frekante plizyè tou, ke pafwa ou konn ansanm avè l, ki gen dwa ke sa pèmèt ou ansanm avèk lòt yo tou. Sa ka rive ke ou pa pral mennen envestigasyon, men jan ke ou gen dwa swiv yo tou sou rezo sosyo a, epi lè w ansanm avè yo, ou gen dwa yon ti jan pi kòmsi nan yon espas ki entim avèk moun nan, ou wè li diferan nan menm yon ti espas de tan. Ok, mwen dabitid lè m rive yon kote, m konsa. M ap bwè ven chanpay la la, m poze. Ok. Afè moun pa enterese. E vibe m ap vibe, fò m bwè nenpòt 3 vè oubyen yon boutèy pou kò m pou m ka gen koulè nan tèt mwen. Epi lè m gen koulè, ou konn sa m fè? M kanpe, m danse, epi m fini. M pa fè anyen. Ou konprann? Si w ri avè m, m ap ri avè w tou. Ok. Se byen. Yeah. Donk, n ap rantre nan sijè a la kounye a, guys. Nou pral fè yon ti deba ki p ap twò long, men nou vle konnen kisa Ali panse jeneralman e pou li menm, pèsonèlman. Donk, Ali, èske w panse ke jèn kounya yo ap viv pou byen materyèl, ke si yo pa gen lajan, yo p ap santi yo gon vi, yo p ap santi ke yo egziste? Malgre lajan se yon bagay ki nesesè ke tout moun gen bezwen. Bon, kesyon trè, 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 trè bèl. Se yon bagay ke de nos jours, m viv li nan yon pakèt jèn, ok. Jèn yo mete tèt yo nan yon pozisyon kote ke yo mete depi se pa lajan k pale, yo p ap fè anyen. Sa vrèman pa bon. Move, move fason pou yon moun ap panse, ok. Sa vin rann ke yo ka achte yo, ou konprann? Sa vin fè yo parèt tankou moun depi gen kòb la yo fasil, yo ouvert. Èske w konprann? Donk, wi, jèn kounye a yo trè, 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 trè materyalis. Men, Se vrèman grav. Ou pa, antanke yon jèn, ou pa mete tèt ou ladan, ou pa mete. Non. Kòmsi? Non. Ou poko janm rive, ou chwazi fè yon bagay, pandansetan w panse w ap jwenn yon lòt bagay, kit li te nenpòt bagay materyèl oubyen di w ap fè l pou kòb. Non. Tout sa m ap fè, mwen, m fè l pa amou. Ou wè depi m pa kòmsi gen lanmou pou yon bagay, m p ap motive, m p ap fè l. Premye bagay ki vin nan tèt mwen, nan kè m, nan tout kote nan kò m, se lanmou. Menm yon moun m ap atire pa li menm, depi m pa gen lanmou, ou mèt te gen lajan, ou mèt te plen kòb. Ya li men li pa fòseman sou lanmou sèl sou kòmsi m te ka di ak yon moun ou pral renmen li ka nan zanmi tou. Kòmsi ou gen dwa zanmi ansanm avèk yon moun w ap atann yon bagay materyèlman nan men l, nenpòt bagay nan men l. Kòmsi enterè. Yon enterè, vwala. Non, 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 non. M pa nan nivo sa, m pa nan nivo sa. E sa fè m di w mwen menm mwen kritike jèn ki tout bagay yo primòdyal lan se kòmsi byen materyèl. Li pa sipoze konsa. Li pa sipoze konsa. Men daprè ou menm kijan w panse ke yo ta sipoze ye? Bon, yo sipoze, mwen wè se yon mank kòmsi moun nan just pa bay tèt li valè. Si l rive a yon moman kote ke li wè li vo tèl bagay, tèl bagay pa ka mete valè lakay ou non. Èske w konprann? Kòmsi entèl parèt la, li ba w sa epi ou gentan oke? Non! Bay tèt nou valè. Nou kapab rive devan yon moun la, moun nan di ke li ofri nou tèl bagay. Tèl bagay sa pa ka fè nou mache. Paske si w kontinye kòmsi kenbe valè lakay ou, estime de soi ke ou ta sipoze genyen, ok, moun sa ap ofri w pi plis toujou. E avèk le tan, l ap fini pa wè ke ou pa yon moun ki ka achte, kisa l ap fè? L ap fini pa ba w respè. Premye bagay, bagay ki pi enpòtan nan vi an e respè. Ok? Men moun kounye an yo, yo panse ke tout bagay tourne autour de matériel. Èske w konprann? Ok, prenons le cas de ou menm, èske si yon jou leve ou pa gen kòmsi mwayen pou w mete yon li, si ou pa kòmsi mete yon rad ki nice sou ou, si ou pa gen posibilite pou achte dènye iPhone nan, si ou pa gen, ou wè jan m di w, kòmsi viv, kòmsi viv like prèske menm jan avèk prèske pifò k ap viv yo, èske sa p ap fè w santi w diferan de lòt yo? Tande byen. M viv lè m ka viv. M pa viv paske mwen entèl ap viv. Dayè depi m respire e viv m ap viv. Tout sa ki yon moun ka met nan tèt li ki panse se sa k ap fè l viv e manti. Premye bagay la ou leve nan maten, je w ouvè, ou ka manje yon ti bagay. Ou konprann? Ou gen dwa avèk yon lekòl oubyen m pa konnen. Tout sa yo e viv yo ye. Rad, cheve, sa yo ap vini nan lè pou yo vini. Ou konprann? Donk, nan moman m pa ka mete rad, m pa ka met cheve nan tèt mwen, m ap penyen tèt mwen cho, m fè yon bèl ti dizay ladan l, m ap bèl tifi toujou. E pa de sa k fè m bèl, lè m te lekòl m pa t konn mete sa nan tèt mwen. Men kòmsi ou vle goumen pou sa, kòmsi ou di ou vle, w ap goumen pou w ka jwenn yo. Kòmsi ou gen dwa di m pa gen tèl bagay, m anvi frè m anvi. Travay pou sa. Epi si yon moun renmen m, moun nan renmen m, m renmen l tou. Òf. Moun nan renmen m, m renmen l tou. L ap konnen ke Alisha ap gen kèk bagay li bezwen. Ou pa konprann, men fò m pa tou montre moun nan, e pou sa m renmen avè w. Ban m sa, sinon m prale. Non, l pa bon. M ap travay, m ap travay sou tèt mwen. Ou konprann? Ou wè lè w aji konsa, ou montre moun nan e ti grangou w ye. Oh. Ok, donk, si m konprann byen, le fè ke jan ke w di ou viv selon sa ke w genyen, Alithea p ap fè nenpòt bagay kòmsi pou l posede. Non, non, non. Ni gon bòs, ni gon mesye marye. Non, mesye marye, si m renmen. Non. Sa ladann tou. Mezanmi koupe. Antouka, wi, kòman? Donk, Non, ou ka just reponn paske poukisa sou kesyon sa ou. Non, m pa di anyen non. M pa konnen. Ok, men Alithea pa son mesye marye deja oubyen? A ma connaissance. Men se ke, talè ou di ou pa, men se ke ou konn on liv on moun, ou pa konn si l marye men son ti lepè. Li gen dwa pa lepè tou. Non, nan kou. Ok. Li gen mwayen. Oubyen on bòs. Non. Depi ou gen mwayen ou bòs. Depi moun nan ap travay li responsab tèt li ok li ka depanse pou tèt li e bòs li ye ou pa oblije kòmsi menm jan avèk Barack Obama. Ya mwen. Wi men depi l ka responsab ou tou. Men ou pa bezwen konn si l gen madanm, mennaj, ou pa bezwen konn anyen. Depi m avè w m se madanm ou. E si w wè bag lan? M pa men, m pa gen bag. Non, si w wè bag lan nan men moun nan. Li p ap fè sa. L ap retire l. Depi l ap vin kote l, li p ap kite l. Ok, bon, e, mwen m dakò avè w, paske pifò jèn yo kounye a y ap viv kòmsi si yo pa gen materyèl nan, kòmsi si yo pa gen telefòn nan, machin nan, tout bagay kòmsi pou ki fè, pou ki yo, bon, plis pou yo montre piblik lan, paske pafwa m santi ke yo p ap viv sèlman pou yo fè tèt yo plezi, men yo gen yon piblik y ap fè plezi tou. Donk sa konn vin koz kòmsi ke, m p ap pale kòmsi pèsonèlman, men pa rapò avèk sa ke m wè, yo vin bay sa plis enpòtans ke yon pakèt lòt bagay ki vo plis ke sa toujou. Ya, donk se yon bagay kòmsi pou chanje epi pou nou avanse pou yon lè tou nou ka di, pe enpòt kote ou ka rive a fò w pase pou yon moun, men kòmsi ou te di ke m te fè sa mwen menm, pa kòmsi yon moun ki te ede m pou m te fè sa. Ou wè sa m vle di w la? Donk, se. nan bay byen materyèl priyorite nan vi yo konsa, y ap pèdi diyite yo. Bon wi. Ou konprann? Paske yo pral avèk nenpòt ki, yo pral bay nenpòt moun antre nan vi yo, ok. Moun sa yo se moun kòmsi pi devan depi w jwe yo engratitid, y ap sal imaj ou. Ou konprann sa m di w la? Mwen m pa janm kapab avèk nenpòt moun. E sa fè, ou wè mwen menm, m gen zanmi m yo ki toujou ap di m, Alif, pa konsa, epi w ap ret kay paran w. M mèt ret kay paran m, se konsa. Ou wè lè yon moun ap pale avè m, m swiv ou. Gen moun kòmsi k ap pale avè m, m tou jwenn koneksyon nan yo wi. Men pa kont, gen moun menm, yo mèt y ap fè, y ap fè, y ap fè pou mwen. M rete aleka yo. M ap kontwole w. Paske pafwa moun nan tèlman gen nan pòch li, li pa gen pwoblèm ba w mond lan. Lè l fin jwenn ak sa l te bezwen an, e lè sa w pral wè vrè vizaj li. Ou konprann sa m di w lan? La li kapab gentan two ta pou ou. Pafwa fòk ou kalkile, fòk ou mete tèt ou an plas pou di èske se la w vle rive vrèman? Èske w konprann? Èske w vo sa vrèman? Wi li ba w mond lan, èske li pa ka bay dè milye de mond? Fò l ka ba w yon bagay ke l pa ka bay ankò. Èske w konprann sa m di w la? Donk, mwen menm sa e ideyoloji pa m. Gen moun ki ka asepte pa zanmi avè m ankò, paske mwen menm pa panse ke m pral met tèt mwen nan yon pozisyon jis pou m ka fè zanmi wè m se gran fanm. Oubyen pou m ka di zanmi an ke ann sòti, m ap fè tab, m ap fè dis, m ap fè dat. Epi, lè m kouche lakay mwen, pou m santi m pa gen okenn fyète de Alisha. No way. Antouka, ann vanse. Donk la kounye a nou fini avèk sijè an. Nou pral antre nan kesyon toujou, men kesyon ki yon ti jan pi pike. M wè sa nan menw wi la. Non, m poko bezwen. Ou mèt rete trankil. Donk, ann avanse. Donk Leo, m ap kite w kòmanse. M pa alèz, m mèt rete. Non, sa kòmsi li gen bagay k ap vini men nou just pou kounya nou relax. Nou just bezwen konnen kèk ti bagay. Èske ou jwenn trayizon nan zanmi oubyen nan mennaj deja? Wi. M jwenn wi. M jwenn. Alithea, èske sa rive w deja ke w kouche avèk yon moun e ke w rankontre l pou la premyè fwa? Non. Ditou ditou? Men w pa, ou pa anvi fè sa tou? Se pa yon eksperyans ke w panse ke w ap fè? Kòmsi kontra avèk yon moun kouche avè l? Wi, pou la premyè fwa. M timid, m timid. Kit ou te mèt te bwè, kit ou te mèt sou kou ya. Oh, lè m bwè m gen kontwòl tèt mwen. M pa janm bwè kòmsi pou m ri. Epi depi w wè m bwè depase konnen mennaj mwen la. Paske depi m bwè twòp, m dezòd. Imedyatman mennaj mwen pa la, m p ap bwè twòp. Paske lè dezòd la moute, pa gen bal fè l. So, m gen kontwòl tèt mwen lè m bwè. Ok. Èske Alithea poko janm kouche ak yon moun tou pou lajan? Humm, non, non. Kòmsi pou di m men lajan epi kouche avè w? Non, sa ka rive ke ou al nan relasyon avèk moun nan ou pa renmen l vre, ou jis avè l pou Non, bon m gentan pale avè l talè a. Non. Humm, nou konn yon bagay? Non, ditou, ditou. Ou mèt reponn, non, nan sans ou gen dwa reponn sensèman, ou gen dwa pa di. Fò moun nan peye oubyen lè w fin kouche a moun nan pou l ba w kòb lan. Men w konnen. C'est de la prostitution alors. Donk ou pa kwè w ap janm rive nan Non, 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 non. Nou konn yon bagay? Pa fè non. Pa fè non. Ok. Donk. Sispèk. Yon kesyon ki trè, ki trè oze. E li nou pral poze la k fè nou tou de. Non. Donk, a ki laj ke ou pèdi vijinite w? Manman m pral gade show a, papa m pral gade. So, mezanmi nan ki sa m rete? Talè men kanmenm. An men se ke ou pa t pèdi vijinite w? Non, m pèdi l ta. Bon mwen, aprè egzamen filo, wi. Non, e bon pawòl m ap pale avè nou, m p ap bay manti. Wi, egzamen filo an jiyè, an jiyè, wi. E sa wi. Oh, ok. Bagay ki mete w nan move pozisyon ki fè w kòmsi enkonfòtab pandan w ap fè sèks. Sa vle di pa oblije youn non, plizyè. Enkonfòtab. Timoun, donk, ki sa ye? M ap toufe. Ok. Ou gentan oubliye vit. Donk, ki plizyè bagay ki ka mete w enkonfòtab pandan ke w ap fè sèks? Reponn m ap reponn wi, men pa bagay m poko ladann non. Ok. Bon, kòmsi pou moun nan ta vin krache oubyen. Kòmsi pou li. Pou li krache sou ou pandan w ap fè sèks. Non! Non, kòmsi krache avan l antre l. Wi. Pa kite, pa fè bagay sa yo, kite m wè l. Oubyen. E si l pa jwenn librifyan? L ap fè, l ap, mezanmi manmi. Oh, ki laj ou te di w gen ankò? Non, li te di l pa bay, fi pa bay laj. Antouka, depi w pase, ou depase 18 an. 18, ou nan ventèn yo. Wi. Anben, si ou ka reponn. Tito, antouka, m di w. Ou bay youn. Ou bay youn, ret de. Gen lòt ankò. M renmen lè y ap fè felasyon pou mwen tou non. M wè kisa yo. Nou renmen. Men nou plis vle, nou plis vle di sa w pa renmen. Sa w pa renmen. Enben sa m di w wi, m pa renmen. M timid. Konprann? Ou mèt timid men ou ka pale, ou eksprime w. Mwen di l, mwen di l la, nou pa tande? Nou pa tande vre? Non, nou pa tande. Ok, ou pa renmen lè moun yo ap fè. Non, nou pa tande. Non, m pa tande ditou. Lè y ap fè felasyon, e pa sa? Ou pa renmen lè y ap fè felasyon pou ou? Ou fè m timid. Kisa ankò? Fini. Non, bay 2 etwal li. Apre sa ou renmen tout lòt bagay. Peze m ban m kou. Peze w ba w kou. Mwen pa vle pale, mwen pa vle pale. Non, fò w pale. Rale cheve ladan tou. Ou konnen kisa k mete m la? Non, fò w klè. Non, m pa klè la. Non, ou poko klè. Ou janbe lari pou kò w. Ou menm tou. Sa vle di m ase klè. Donk, e ou pa gen pwoblèm kòmsi pou yo minote w, pou yo mete. Men, non, talè fò w di, Wol, fò w di Ali sa, mwen Ali pè gad kamera. Kòmsi tèt ou anba ou mèt gade kamera. Ok. Ali di l renmen, apre felasyon, apre Ke l pa renmen, li pa renmen krache a. Krache, apre sa, Ali renmen tout bagay, ou mèt rale cheve l. Bat li. Ou mèt bat li sou kabann, peze kou l. Mare l, fè sa w vle. M bezwen konnen si Ali prè pou l fè threesome ansanm avè avè ti tonton. Non! M pa di w depi m renmen yon moun m egoyis pou li. Men, èske ou poko janm fè threesome tou? Non, nan ki bagay konsa m pral met tèt mwen? E sa poko janm rive tou w asiste yon sèn konsa? Non, non, non. Menm sa k rele pòno an m pa konn gade. Sa e manti. Ah, non, Ali, ou la ou sou plato san manti. Fò ou just ou dwe real. Ali se yon sent. Ou konnen. Non, Ali, non, m pa di Ali, Ali pa parèt sent. Just reponn fò Ali, fò gen de bagay ou fè eksperyans ou gen dwa m pa. Pitit mwen di w menm pòno m pa konn gade vwa pou m ta kanpe m ap gad 3 moun k ap fucked up. Konprann? Donk, sa poko janm rive w tou pou pran mennaj yon zanmi w? Ou konnen, ou konnen, ou konnen. Reponn non ou menm. E ou m poze kesyon, reponn. E si m konnen yon bagay? Oh, pale. Pale. Ok. Nan avanse. Non, m just mande. Ok. gon bagay m vle konnen paske ou te fè yon pòs sou sa m wè l, ou di, m sonje an fransè, men m pa sonje fransè a m ap di l, ou di ou pa lesbyèn e si ou fè sa, ou di si ou fè sa e ke Bondye. M ap raple w m gen bòn memwa. Ke Bondye kòmsi pini w, ke l jije w paske se yon bagay ki enpir li ye. Èske sa vle di ou poko janm, ou pa an afè avèk fi, ou poko rive nan yon pozisyon pou fè anyen? Ansanm avèk yon fi. Yon fi. Bon, m renmen gason. Gason yo turn me on. Depi m wè nèg kè m kontan. Ok, men poukisa ou te fè pòs sa? Ou pa gen zanmi ki lesbyèn? M pa met, bagay ou di an la, yo pa mwen ki te mete l. Ou te mete l wi. Yo mande m, yo poze m yon kesyon. Ok. Yo di m bon m lesbyèn epi m ap vin pran pòz mwen la. Ok. M pa t reponn moun sa, m pa t menm twò rete kòmsi a reponn moun sa. Gen yon moun ki di m, èske mwen lesbyèn? Mwen di ke edikasyon mwen, ok, epi mwen gen krent de Dye pa pèmèt mwen rive nan yon tèl pozisyon konsa. Ok, le fait ke w gen krent de Dye, sa vle di ou jije menm moun ki fè l, ki fè l tou. M pa jije moun, okontrè, m plen moun ki kòmsi nan e nan antouraj mwen, kòmsi ki atire pa menm sèks avèk yo. Ok? So sa pa deranje m depi se pa sou mwen ou rive. Ou gen dwa rive sou mwen tou, m just di w non, sa pa deranje m, epi fini. M ase kòmsi ouvèt pou m asepte yon moun avèk chwa li. Men pa kont, mwen menm mwen konnen m pa renmen fanm parèy mwen, e gason m renmen. A kisa fanm mwen pral bagay mwen la? A kisa? A sa w konn enjoy tèt ou lè ti tonton, lè tonton nan pa la? M pa menm pran plezi menm. Enben pou kisa w fè l? A konnen. Just gade l epi. E yon, èske sa poko rive w ke ou gen yon moun ou close ansanm avè l, yon fi ke w close ansanm avè l ki mande w sa tou, menm pou l bo ansanm avè w? Menm pandan l ap dòmi ansanm avè w? Mwen menm, zanmi m toujou pè tanperaman m. Pa fè sa. Yo toujou di mwen. Pa fè sa. Sa k pase? Pa fè sa. Enben yo pran. Poukisa sosyete a pè? Pa, m pa di nou divilge vi nou, men poukisa sosyete ayisyèn nan pè di sa? Si yo pa kritike pa fi an. Ou konnen yo kritike pa gason an, men poukisa ou lesbyèn, ou konnen, men m pa di, ou pa ou menm non. Ou wè m sanble yon lesbyèn? Non, m pa janm di sa. M pa di sa ditou. Men yo met men nan kòlèt men. M pa di sa, men kòmsi m vle kòmsi asepte sa, nou gen dwa pale, nou ouvè. Bon pwoblèm nou depi nou wè yon fanm pwòp, fanm nan bèl. E èske w konnen ki pa talè banm di w bagay. E pa, non, wòl, sa ladan. Okontrè, yo plis di konsa ke fanm sa gon patwon k ap jere l. Men pafwa. Yo tou mete etikèt la sou li tou. Yo konnen yo plis jije gason yo, si yo wè w bèl gason oubyen w pwòp yo di ou fò masisi. Men fi an, li, yo plis pale de bòs. Chéri e dans les deux bords. Depi gason bèl ti gason, yon nèg ou pa gen dwa bèl kounya. De nos jours, depi w bèl ti gason, ou mouri. Paske etikèt gen ap sou ou kanmenm. Fanm nan tou depi l pwòp, l ap byen vire bon. Imajine w al ta sou yon tèt Prado. Yo! Man, mwen menm pa menm renmen itilize ekspresyon sa. Ok, ann fè yon ti stop la Wolf. Ou sensè. Ou vin nan 100 manti. Èske si m poze w yon kesyon w ap reponn mwen sensèman, san manti? Sa va depan sa k san manti pou ou, mwen m gen dwa ba w verite pou mwen ou panse manti. Bagay sa pa bon. Poko gen yon enfliyansèz ki rive sou ou? Wi. Non. Koupe. Non w ap reponn. Alitra konn de twa. Koupe. Koupe. Wè. Reponn. Hein? Reponn mwen. Sa rive deja. Ben wi, men, m fini la. Ou pa poste avè yo, ou pa zanmi ansanm avè yo. Oh, w chèche. Non. Ok. Yon dènye kesyon, Ale. Èske sa rive deja ou fè zonyon pou mennaj ou oubyen li fè zonyon pou ou? Bagay ki fè zye moun fè dlo a? Bon pou ou, pa pou tout moun. Gen moun e kè kontan l mete pou yo. E mwen, dlo l met nan je m. Dlo. Ni lè se ou k ap fè l oubyen ni lè y ap fè l pou ou l mete dlo nan je w? Ah, li konn fè l, wè, li di w. Depi m ap koupe l, li fè je m fè dlo. Ok. Men yo pa konn fè l pou ou tou? Ou pa konn wè, ou pa konn wè zye moun nan si l ap fè dlo tou? Lè m malad, yo vin koupe zonyon an devan m, l ap toujou bay zye m. Ou wè moun nan ap fè, l ap kriye, zye l ap fè dlo. Lè y ap fè l pou ou, se malad ou malad? M ap mele nou la. E Ali, lè y ap fè l pou ou, e malad ou malad? Lè m malad, yo vin koupe l devan m, m kriye. Li fò. Tèlman l bon. Li fò. Tèlman l pral geri w. Wi, li bon pou maladi an. Lè w Antouka, zonyon, m pa ladan. Pa ladan. M fin fè zonyon kiyès ki pral bo. E si, e si, e si. M pa di kò m kapòt, non. E si, e si, kiyès ki pral bo? E si moun ou gen nan vi w kounye a mande w pou fè l pou li? Non, li pa mande m bagay konsa. Wè, mwen menm m toujou pran moun ki menm tip avè m. Men w pa janm konnen, li ka vle fè nou, li ka. Enteresan, zizi, pwentiye. Ou konprann, gen kèk ti detay nou pa rantre ladan. Men gen eksperyans li ka vle fè. Eksperyans, eksperyans, eksperyans. Pa de bagay, bèl bagay ki gen sa w viv. Ok, yon kesyon Alithea, sa vle di ou p ap janm fè threesome? Non. Li p ap fè Ou p ap janm fè zonyon? Non. Ou p ap janm bo yon fi? Ah. Non. Ou pran, ou mize pou di non sou sa. Se ke l fè l deja. Oh! Non, tout kesyon m poze yo, li di non. Kou m rive sou sa, li mize non. M t ap bwè yon bagay, m pa vle trangle. M fin bwè l epi m di w non. Li fè l, li trangle l, li pa t ko reponn ou. Non, m ap bwè nan moman li Li poze w kesyon. Ya. So m fin bwè pou m reponn. Bon, Leo, m pa konn si w gen kesyon toujou, men m gen dènye kesyon sa m p ap poze ankò. Si w gen moun nan vi w kounye a mande w pou w chèche yon fi pou, m konnen se triyo l ye, men kòmsi pou l fè lanmou avè l, pou l kisa, bon si w vle la tou, si w pa vle w ka ap gade, èske w ap aksepte sa? M ta plere. M pa vle makiyaj la kole. Ou t ap kriye? M ta plere. Ou ta plere? Ou konn pou ki rezon? Mond lan tèlman vin raz, gade, kounye la, tout bagay rezime avèk bagay ki malsen. Ou konprann? Li pa malsen. Egzakteman, li malsen. Sa k fè sa? Imajine twa, m gon mennaj ke m renmen anpil, pou l santi plezi pou m ba li, fò m fè threesome avèk, kòmsi, jan w di l lan, pa vre? Avèk yon lòt moun. E vrèman derespektan, devalorize m wi. Sa vle di mwen m pa ase bon pou m ba w plezi, fò m gen de lòt fòm pou ba w plezi. Ou bezwen bagay sa, antre anndan yon bòdèl, peye 3, 3, 3 bitch alò, epi fè l. Ou konprann? Non, m te di dènye kesyon an. M a tout, m a tout nòmalite m sou mwen. Tout bagay bon. Ki pwoblèm ou genyen? Ou vle toupi, w ap jwenn. Tout sa w bezwen w ap jwenn. Poukisa fò gen de lòt fanm ki pou fè l? Li gen dwa fè l pou mennaj li tou. Ki mennaj? A moun, se a moun ou ye a, li gen dwa fè l pou fè w plezi. Mwen, non, bon, m pa pran plezi ladan li pral fè l pou mwen. Pou m rete sou sa w di an, donk ou pa gen pwoblèm si l ap twonpe w la aktyèlman, si l gen lòt fi, si w konnen. M pa janm gen pwoblèm a nèg k ap twonpe. Tan sa prefere w fè l a 3, ou tou konn. Non, oh, rete, fò w tande sa m ap di w la. M pa gen pwoblèm avèk yon nèg k ap twonpe. Li gen dwa pa la pou ou, ok, e m toujou renmen pou mennaj mwen alèz avè m. Ok. Pwoblèm m ka gen avèk yon nèg k ap twonpe m, e lè ou rive nan limit kote ke ou pa gen respè pou mwen. Tankou ou konnen m konnen bon non Betina, epi sa Betina w al pale. Ou frekan. Wè la, m ap zanmi a Betina pi plis toujou, m ap di Betina n ap manje sèvèl tèt li. Èske w konprann? Paske lè e mwen w vin derespekte, m ap vanje w. Men ok, ou konnen ou renmen avè m, w al pran yon moun tankou la m rete Avenida España, w al pran yon moun Puerto Plata, bon bagay. ou mèt te pale m de li. Okontrè m ap di w fò w jere l wi, bagay sa yo. Paske moun, wi, ok. Ti zanmi m nan, e konsa m rele yo, sista m nan, li pa dwe lèd. Èske w konprann? M bèl, fò l bèl tou. Ou konprann? Men rive nan yon moman kote ke w ap twonpe m avèk moun ke m konnen, moun k ap pase, k ap gade m, k ap twaze m, rival mwen pa dwe rekonèt mwen. Mwen m gen dwa rekonèt li pou m gen kontwòl li, men rival mwen pa dwe rekonèt. Ou konprann? M pa gen pwoblèm ak yon nèg k ap twonpe m, depi w di m sa. M pa gen pwoblèm ak vakabon. Ok. Donk, an gwo guys, se te sa. E n ap kite Ali bay yon konsèy pou tout jèn. Ah, nou fini? Wi, nou fini. Yeah, ok, Ali, Ali. Ah, m pa reponn, nou pa kontan? M pa kontan ditou, Ali pa reponn Ali. M konprann li tou, m panse gen moun k ap konprann li, Ali timid, li rezève, m panse sitou lè moun sa yo rezève tou fè yon ti jan pè yo tou. Woy! Paske se lè sa yo. Vwala. Plis. Donk, se sa. M ap kite w bay konsèy, pote konsèy a tout jèn k ap gade. Ok, konsèy m gen pou jèn yo, respekte tèt nou, travay sou tèt nou, bay tèt nou valè. Avèk sa, pa gen okenn kote ou p ap rive. Bagay la, se think, believe and dare. Ok, panse, oze, non, panse, kwè epi oze. Aprè sa m renmen nou tout, Ali Toya, moun pa nou an. E pa bliye mekòp lan, nou wè m bèl, se Laura Kim ki ban mwen. Pa sèl nou tou, fò di nou tout. Ok, nou tout bèl, nou tout bèl. Gras a Laura Kim, epi tèt mwen nan JR, pou n al pran sèvis lan aprè sa. Bon mwen, m te vrèman kontan ansanm a Ali Toya, m pa konn pou ou. Non m ta amize m malgre kòmsi li timid men m ap toujou raple nou sa guys. Ali Toya pase la men li gen pou l pase toujou paske nou gen aktivite pou n fè avè l e m panse nan aktivite an tou l ap plis ouvèt. L ap plis pale, n ap ka konnen plis de li tou. Donk se sa an gwo, n ap mete fen a emisyon an la. M espere ke nou te enjoy guys e pa bliye pou nou abòne, pou nou pataje, pou nou kòmante, pou nou like e swiv nou sou tout rezo sosyo yo pou nou ka konnen plis e peze ti klòch lan pou resevwa plis notifikasyon toujou. Bye bye.